Sa ye, jodi a se dènye jou kan dete ki te kòmanse nan legliz Divinité de Dieu an Kris ant Samariken, ebyen yo te bay nan jiyè pou fini a jounen jodi a ki se 16 nan mwa out la. Kòman sa ye? E kòman ou santi ke anbyans lan te ye avèk timoun yo pandan mwa sa a ke w pase ansanm ak timoun yo? Ok, mesye m salye nou. Mwen felisite n pou deplasman nou paske chak ane nou toujou ansanm avèk nou. Mwen vrèman santi m kontan paske ane sa ankò yon fwa malgre bagay yo difisil men nou te kontinye avèk katriyèm edisyon an e avèk timoun yo. M te santi m pase yon bon moman avèk timoun yo pandan m ap pale avè nou la m kòmanse regrèt e timoun yo ki prale retounen lakay yo, m pa p wè yo pandan moman sa ankò. Mwen la pou m rankontre ansanm avèk yo jis lòt ane si Dye ve. Men ane twazyèm edisyon avèk katriyèm edisyon, kijan w santi l ye? Mwen gen yon ti diferans tou piti paske ane pase bagay yo potko dejenere konsa. Men bagay yo vin plis, gen anpil timoun tou ki ta renmen vini pa rapò avèk konjonkti la. Gen kè deplasman, gen anpil timoun ki regrèt dèske yo pa la. Sa va pwopoze ansanm avè yo. Epi gen anpil timoun ki deplase tou. Ki deplase avèk paran yo, sa pèmèt nou vin diminye. Men kanmenm, nou te gen yon bon 55 timoun kanmenm ki te ansanm avèk nou pou ane sa. Men pou di ke yo di Collège Bon Samaritain, èske se yon lekòl ki an fonksyon? Èske nou gen enskripsyon k ap fèt la kounye a la? Ki jan de lekòl? Pale nou de lekòl la non. Ok. Bon Samaritain de Kafou se yon lekòl ki deja la, kòm ou konnen deja. Nou fè tout sa pou n fè pou nou kapab kenbe timoun nan edikasyon. Nou ba yo fòmasyon tou pou nou kapab di yo kòman yo dwe itil sosyete a. Se sa Bon Samariten fè. Men nou deja lanse enskripsyon depi anviwon yon mwa deja. Ok? Depi yon mwa deja nou lanse enskripsyon. Ou konnen paran yo, ba yo pa fasil. Sitou paran de nos jours, yo pa enskri timoun vit, menm si yo sèten detanzantan n ap jwenn yon grenn enskripsyon kanmenm jiskaske avan mwa septanm la rive, nou prale vè la. Katriyèm edisyon sa a fini jodi a, e ki fyète, èske ou santi ke ou satisfè pa rapò avèk jan sa te ye nan twazyèm edisyon an? Ki fyète ou genyen? Wi, mwen vrèman satisfè. Mwen satisfè ansanm avèk timoun yo. E ou konnen w ap jwenn chak ane gen timoun ki chanje, men timoun sa yo mwen te jwenn anpil plezi ladan yo. Mwen vrèman satisfè. M satisfè. Èske tout timoun ki patisipe nan katriyèm edisyon sa, èske tout timoun sa yo fè pati de legliz la oubyen gen timoun ki soti nan lòt legliz ki vin patisipe ansanm avè nou? E sa vle di, pou m pa di tout, majorite ladan yo, se timoun ki fè pati legliz la, nan vwazinaj yo, e gen anpil timoun la tou ki te kòmanse, ki pa fini. Paske ou konnen nou te gen dènye rankont vandredi, si Dye ve, vandredi ki pase a, m pa konn sa k pase. Depi maten la, men mayo yo rete, gen anviwon 7 a 8 timoun. Paran yo te vin gen pwoblèm, jodi a gon ijans pou yo te sòti, yo oblije sòti, men kanmenm, e majorite nan timoun yo, yo soti nan. Èske w ta gen yon dènye mesaj, se kisa l t ap ye menm? E dènye mesaj ke m ta genyen, mwen swete ke e moun k ap tande n yo, moun k ap tande n yo avèk nou menm antanke jounalis k ap fè travay sa a, pou moun yo kapab mete aksan pou envesti nan timoun yo. Ay timoun jodi, granmoun demen. M si e sèten, tout moun k ap gen chans pou tande m yo, fè timoun yo epanouyi yo dèfwa an vakans. Lè timoun fin fè 9 mwa lekòl, chalè, li pa detann ditou. Men lè timoun nan vin fè yon mwa nan kan dete, lè sa a, timoun nan santi kanmenm anbyans, m ba yo pisin, yo rele m papa. Timoun yo te vrèman byen. Yo regrèt, yo di m m ta sipoze kontinye. Menm si e sèten Bondye ki gen tout pouvwa a va ban nou fòs antanke dirijan pou nou kapab kontinye chak ane pou nou kapab kenbe timoun yo nan aktivite sa.